di se prezidan nou ke yo tiye. E nou pa ka rete ap gade yo. E se pa yon chen k mouri a, se yon prezidan de la repiblik, prezidan pèp ayisyen ki mouri. Jounen jodi a la, maten an la nou gentan, nou menm avèk lapolis nou gentan pran 4, men yo nan komisarya a la. N ap fè yo pale, n ap dèyè rès yo, n ap kontinye travay pandan jounen an. N ap dèyè rès yo, n ap chèche yo pou n bay lapolis. Aprè sa, pou n fè yo pale, tout televizyon, tout radyo nan peyi a pou an dirèk, pou y ap pale, pou yo bay, di ki konplis moun ki mennen yo vin touye prezidan an. Aprè sa, n ap mache pran tout, youn aprè lòt. Ou di ke ou wè lapolis antre avèk 4 e swadizan. Donk sa vle di nou idantifye yo, yo se dè etranje? Nou menm, dè etranje blan. Dè mèsenè blan. Se nou k pran yo, nou k mare yo. Nou vin chache lapolis, n al pran yo, men yo nan komisarya a la. Nou pran yo anndan jalouzi estenn yo, nan estenn yo anlè a. Jalouzi se ki kote li? Jalouzi estenn yo anlè, pa lòt bò komisarya a, nan do Kinam anlè. Non, nou pa t pale. Sa t souve l kòlè nou e paske nou gen prezidan nou ki mouri. Dè mèsenè yo fè n etranje vin touye yo. Depi yè swa nèg yo fè nwit ap tire. Nèg yo fè nwit ap tire depi yè swa, men pèp la te rete vijilan. Maten an la a lapolis nou rekipere 4 ladan yo. E n ap chache rès yo toujou. Donk, ou di ke nèg yo t ap tire, sa vle di èske pa gen okenn moun nan popilasyon an ki viktim de yo menm? Non, pa gen moun ki viktim paske lapolis te fè popilasyon evakye jis pou li te gen kontwòl nèg yo, kote nèg yo k ap tire lan kay yo ye a. Maten an la, lapolis pran 2, pèp la sot pran 2. Mare bay lapolis la. Gen, men toule 4 nan komisarya la. Pèp la sot pou yo. N ap chache rès yo toujou. Paske yo di gen gaye lan mòn jalouzi anlè a. N ap chache yo toujou. Toule 4 sa yo wi, e pèp la a lapolis ki pran yo. Nou remèt lapolis yo. Dè etranje. Mèsi. Se popilasyon an ki vin chèche polisye yo, mennen yo kote yo ye a. Ou sou Fernando Live Haiti, n ap mande w pou pataje pou nou. Polisye yo k ap fè anpil jimnastik la a, anpil estrateji pou yo ka sòti avèk mesye yo vivan. Paske e popilasyon an ki bezwen tiye nèg yo, yo gentan pran anpil kou. W ap wè polisye yo ap tire anpil, ri bal ou tande polisye yo k ap oblije, yo oblije ap tire pou yo ka sòti e avèk sekestre yo. Alò, e de moun se etranje ke yo ye, e selon enfòmasyon popilasyon an ki patisipe nan tiye prezidan repiblik lan, ebyen, e popilasyon an la a ki mande ke pou yo tiye nèg yo, e polisye yo oblije ap fè anpil estrateji pou yo ka sòti avèk e mesye yo. La a nou nan jalouzi. Nan jalouzi sou tèt Petyonvil, nan Senyo, se la yo jwenn lòt 2 polisye yo. Alò, lòt 2 mèsenè yo, 2 blan yo, se popilasyon ki te kenbe yo. Pataje, pataje pou nou. Meni, polisye yo ap fè estrateji pou yo sòti avèk yo. E batay la pa fasil menm. Travay la pa fasil menm, an nou swiv jan sa ap dewoule. Nou nan jalouzi, pataje sou Fernando Live Haiti. W ap swiv jan sa ap dewoule.